yon trè bèl gòl, yon retounen akwobatik a limaj de sa l te fè fas a Juventus la. E Cristiano Ronaldo ki te deja jwe eliminatwa pou Pòtigal konsa rive nan Koup dEwòp la. Bon, mwen di sa, m pa kwè ke m pral, m kwè ke Cristiano Ronaldo, foutbòl li nan do li, m pa kwè ke lè Cristiano Ronaldo fon koze moun pral pale anpil de li. Se byen pou l ap jwe, se byen pou l ap make gòl. M kwè ke se 910èm gòl li e 136 gòl, e 136 gòl sou koulè e Pòtigal, men mwen menm mwen di l e m te di l gen de moun ki pa t kontan lè Cristiano Ronaldo t ap meyè bitè nan eliminatwa, m te di ke nan yon foutbòl entans, yon foutbòl agresivite, volim, ebyen m pa kwè ke l ap pote twòp bagay nan Koup dEwòp la pou Pòtigal. Li jwe Koup dEwòp la, tout moun wè l, egzijans yo e twòp pou elye Lizitani an ki jwe 2 gwos konpetisyon avèk Pòtigal, Koup dimond e Koup dEwòp, li fè sèlman yon grenn gòl sou penalti. E bon, m pa di, m pa, jan m di a, m p ap di Roberto Martinez anyen, m ap tann li nan Koup dimond lan paske e chak jwè yo gen tan yo, gen moman fòk ou di bon, e se fini. Men l ap fè gòl nan eliminatwa yo, li fè 2 gòl fas a Irlan, e fas a ekip Polòy la, li gen tan nan goumen tou pou meyè bitè, l ap fè gòl yo. Men kounye a nan moman, gwo moman yo, moman ki mande egzijans, moman entansite, moman agresivite, nou konnen li pral soufri, se pa paske l pa konn jwe k fè l ap soufri, men se paske fizikman, nou raple nou fas a Lafrans, Upamecano avèk Saliba, yo chita y ap gade Pòtigè a paske yo konnen li pa ka nwi yo ni dan lèzè. Menm sa Cristiano Ronaldo konn fè pi byen an, domino dan lèzè, ebyen l vin rive yon moman l pa menm ka goumen avèk aryè yo. Men nou wè eliminatwa yo annik lage la, Cristiano Ronaldo mande anraje, men mwen wè anpil mal pou Roberto Martinez an 2026, paske li klè, ekip la ap jwe eliminatwa avèk Cristiano Ronaldo, enben si l ap jwe eliminatwa yo, vle di ekip la prepare avèk li nan Koup di Mond. 2022, li te genyen pa rapò a laj, li te gen mwens laj. 2024, 2024 nan Koup dEwòp la, li te gen mwens laj, vle di nan Koup di Mond la ap gen 2 zan ki ajoute. Enben Roberto Martinez, jan m di la, se yon antrenè, mwen menm, mwen toujou di men pwoblèm mwen gen avèk li, e pa pwoblèm pèsonèl, m pa konnen l, se yon pwoblèm taktik. Mwen toujou kwè ekip li dezekilibre. M toujou kwè ke gen yon kote l pa ka fè ekip yo rive. Laprèv, li rive nan Koup dEwòp la, ebyen, li te manke kran e karaktè, gen de match pou l te di Chris, fòk ou fon chita. Yon jwè tankou Cristiano Ronaldo, 39 an, ap jwe 120 minit fas a Sloveni, 120 minit fas a Lafrans, ebyen, jan m di a, Cristiano Ronaldo nan Koup di Mond la pou Pòtigal, se pou malè yo. E pou malè yo. Ebyen, avèk jenerasyon sa, e Cristiano Ronaldo a la bagèt, vle di l ap jwe Koup di Mond 2026 la, li sot, li blofe moun, li fon 10 gòl nan eliminatwa la, ale nan Koup dEwòp la, li pa fè anyen, epi l rekòmanse la nan eliminatwa, men sa ki si, granmoun nan ap mete balon nan filè. Ti blag mwen renmen avèk fanatik Cristiano yo, lè Cristiano Ronaldo te nan Koup dEwòp la, yo di w, ah, se Bernardo Silva, se Vitinha k pa vle ba l pas. Kou l nan eliminatwa la, l ap fè gòl. Èske moun yo pa vle ba l pas nan konpetisyon, y ap ba l pas nan eliminatwa? Men sa ki si, granmoun nan fè yon trè trè bèl gòl yè, epi l fè Panenka tou, li te trè bèl yè nan viktwa ekip Pòtigal la sou Polòy, 5 gòl a 1. Pòtigè a ki di, m pa twò lwen pou m mete fen, pou m pran retrèt mwen, swa nan 2 ou 3 zan ankò. Cristiano Ronaldo ki vize 1000 gòl sou koulè ekip Pòtigal la. Èske l ap fè 1000 gòl? Nou pa konnen. Li a 910, vle di manke 90, e nan chanpyona Arabi Sawoudit la, li ka fon 50, nou pa konnen, men elye lizitanyen an vize 1000 gòl nan karyè li, e petèt tou l kapab fon 150 sou koulè Pòtigal, paske Pòtigal ap toujou gen ti Jibralta li, l ap toujou gen ti Letoni li, l ap toujou gen ti Lestoni li. Ebyen, nou konnen nan match sa yo, m pa kwè ke m pral pale de kondisyon fizik pou Cristiano Ronaldo lè l ap jwe ti match Jibralta, lè l ap jwe Letoni. Lè n pale de kondisyon fizik, atletik pou Cristiano, se lè bagay la mande, e nan Koup di Mond fòk li jwe a Brezil, egzanp Larjantin, Lalmay, Langletè, Lafrans, se lè sa nou ka poze kesyon laj e kondisyon fizik nan batay li avèk aryè sa yo. Men lè l ap jwe Letoni, l ap jwe ti match eliminatwa, m pa kwè nou pral poze kesyon sa. Ebyen, fanatik Cristiano Ronaldo yo, fè kè nou kontan, jwè nou ap make. Men sa ki si, fanatik Brezil yo ki te fè 15 an ap pote malèt Cristiano, m pa kwè jodi a yo pral plede pale de Cristiano, yo sot gon jwè la ki sot sòti tou prè de Ballon d'Or, yo genyen Vinicius, m pa kwè poukisa pou yon fanatik Brezil ta rete nan pawòl Cristiano Ronaldo ankò, ou gen piyon la, ou gen piyon k ap fè gwo koze.